ankò. Ay! Vòlè sa li menm. Chawony sa pa janm pa sou. Ah, si w konnen misye fin tafyatè nèt menn. Yo dejwe l wi menn. Yo, si w konn sa k gen la. Ti patnè an lè a menn nan, ou konnen nan kay patnè a. Kèt, kay kouzen Erol la menn. Ah. Ok, m wè kiyès w ap di an kounya. Misye menn, yo, misye tèlman fache patnè m al nan zòn nan. M ap batay a misye, jwèt m nan la wè. 1000 goud m te dwe misye, m pral pote bay misye. Wè. Non, misye pale w anpil wi baz. Misye pale w mal anpil menn. M pral pote kòb misye a ba li. Jwèt m nan la, ale m prale mèt la. Ale m prale. Woy! M pa fout sou. Ayayay! Yo, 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 MC! Yo! Yo, 1000 goud mwen m gen, men, m ap pote bay patnè a men. Yo, m fouye nan pòch mwen, yo m pa jwenn anyen. Bon, yo di m ou gen 1000 goud nan pòch ou l gentan pèdi. Yo, gad, gad nan lajan sa, yo, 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 gentan fouye l ale men. Kòm yo gen 1000 goud nan mwen, 1000 goud la, se pa sot la, men li pèdi men. Ede m chache men, ede m chache men. Sa k pase, sa k pase, sa k gen la men? Sa k pase? Yo, e pa fòt mwen monchè. Sa k pase? Sa k pase? Men, men, chache, chache, chache. E la l ka tonbe. Chache, w ka ede m chache, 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 ou konprann sèl kote. Goud la, mesye. E pa mwen w ap ede gade men. E pa mwen k pèdi a. E 1000 goud la k pèdi men. Vòlè. Koze k gen isi?